bagay m poko janm ka fin konprann. Kòman fè tout sa m fè w, tout maltrete m maltrete w, m bat ou byen bat. Ou prèske gon semèn depi w ap pase mati, ou san manje, ou mare rèd. M mete w 3 ka mò. Sa k fè ke tout sa m fè w yo, ou pa janm vle di m kote w sere machandiz la? S on bagay m pa ka konprann, m twouve sa ineksplikab. Ban m di w yon bagay, ou panse si se te Bibi ki te nan plas ou, li t ap aksepte pase tout mizè sa yo pou ou? Ou panse si se te ou menm ki te nan prizon an, Bibi t ap chwazi mouri pou ou? Èske w panse sa? M pa kwè sa non. Se ou menm sèlman ki t ap aksepte pase tout mizè sa yo, ki t ap aksepte mouri pou Bibi. Bibi pa t ap janm aksepte yon bagay konsa non. Ou chwazi bay lavi w jis pou libere Bibi nan prizon an. Ta sanble amitye sa te pwofon papa. Antoulèka, ou pa lèse okenn chwa ankò. Yon sèl chwa m gen devan m la. Wi, ou pa gen lòt chwa. Sèl chwa ou gen devan w la, se lage Bibi. Lage Bibi pou nou jwenn machandiz la. Touye Ricky pap itil ou anyen. Ou pa wè tout sa w fè l li pa li di w l pap ba ou l? Ebyen, fè yon fason pou lage Bibi epi pou n kontinye gen kòb pou nou fonksyone. Ou wè depi avanyè nou pa gen kòb. Se lage Bibi pou tout bagay vin oke pou nou. Ok. M dakò avè w wi. Tout sa m fè Ricky, li pa janm pale. Li pa janm vle di m kote l sere machandiz la. Sèl mwayen pou l di m kote l mete l, amwen ke m libere Bibi. M dakò avè w. Men, kòman m pral fè met Bibi deyò nan prizon an? Kòman m pral fè libere Bibi? Se kesyon sa pou w ap poze tèt ou. W ap di m libere l, se vre, libere l pou Ricky ka al ba nou lajan, pou Ricky ka al ba nou machandiz la. Men, kòman m pral fè pou m libere l nan prizon an kounya? O! Rasanble sòlda w yo? Se pa de ti polis mwen wè nan komisarya anba a? Sa yo pa anyen non, jis rasanble sòlda w yo epi pita pou yo desann anba a pou yo fè yo fè paswa, epi pou yo al ranmase yo avèk pèl. De ti grenn polis mwen wè nan komisarya anba a pa ka fè anyen non. Tande, kote m jwenn a sòlda m pral rasanble a? Ou bliye si tout sòlda m yo te mouri? M pa gen pyès sòlda ki ka reponn a lapèl mwen la non. M pa gen okenn sòlda la non. Pou kounya m pou kò m wi. Tout nèg mwen yo tout te fin mouri nèt wi. Ou pa gen kontak nèg chen mechan yo? Nèg sa yo pa jwenn ou? Tcheke yo non. Ou wè si se te yo menm ou te bay al fè dil la pou ou avanyè, ou pa t ap nan tout pwoblèm sa. Nèg sa yo pa jwe. Tcheke nèg chen mechan yo. Talè, se pa bann nèg a mas yo, se pa nèg ki toujou gen mas nan figi yo a? M poko janm dil a nèg sa yo non. Men ta sanble m oblije lage misyon an nan men nèg yo e m sispèk nèg yo gen bagay nan men yo, nèg yo pa jwe non. Ok, m pral fè kontak nèg yo epi m ap lage misyon an nan men yo. Le problème c'est que m pa gon goud la, m pa gon klou la. Si nèg sa yo pa pral mande m milyon pou misyon sa la, ok m konn sa m pral fè. M pral kontakte nèg yo epi m ap di yo lè misyon an fini m a separe machandiz la ansanm avèk yo. M pral rele nèg yo. Oh, epa m pa wè pyès moun? Te kwè se la yo di m m ap jwenn baz nèg chen mechan yo. M pa wè pyès moun non. Talè, èske m pa twouble? Non m pa twouble, se la menm yo te voye m. Se la menm yo di m m ap jwenn baz nèg chen mechan yo. M pa wè okenn moun non. Bon m fè yon kanpe m wè. Oke, kounye a je w klè. Ou pral reponn ak tout kesyon nou pral poze w. Premyè kesyon, kisa w t ap fè kote w te ye a? Kisa w t ap fè nan andwa w te ye a? Ou pa konnen blòk sa se nou k kòmande l? Ou pa konnen blòk sa se chen mechan k ap dirije l? Kisa w t ap fè kote w te ye a? Èske se voye yo voye w? Èske se yon toutè ou ye? Pou kiyès w ap travay? Reponn! Avan m eklate tèt ou la. Reponn! Di kiyès ki voye w? Pale rapid! Paske nou menm, nou pa konn jwe a gason non. Mwen pa youn nan sa nou di m yo la a mesye. Mwen pa yon toutè, se pa moun ki voye m, epi m p ap travay ak pèsonn. M ap travay ak tèt mwen. Tou senpleman, mwen gen yon dil, m gen yon travay, sa vle di m gen yon misyon. Yo pale m de chen mechan, klan chen mechan se yon klan ki bay bon sèvis, ki bay bon travay. M gon dil m pral fè, m te vle mete nèg chen mechan yo sou kou. Alò m pa konnen si m byen tonbe, m pa konnen si se nou menm egzakteman ki chen mechan yo. Èske se nou menm ki chen mechan yo? Sa vle di, se nou menm, klan chen mechan w t ap chache egzakteman? Se nou w te vle egzakteman? Wi, egzakteman. Se nou menm menm m ap chache, mesye. Ebyen, men nou wi. Di nou sa w gen pou di nou an non. Oke mesye, jistavan m kòmanse pale, èske nou ka libere m silvouplè? Èske nou ka demare m silvouplè? Demare? Non monchè, ou poko ka demare papa. Sa k pou di nou, sa ou pral di nou an, s on verite l ye. Ou poko ka demare frè. Se swa w pale, oubyen w mouri pandan w tou mare a. Oke mesye, m pral pale avè nou. Men avan m pale avè nou, fòk nou ta retire mas yo mesye. Retire mas yo epi rete a vizaj nou lib. Si pou m fè nou konfyans, pou m fè dil la ansanm avèk nou, fò m ta ka wè vizaj nou. Paske nou pa nan lari la. Nou pa nan lari, operasyon an poko kòmanse. M panse sa pa yon pwoblèm si n ta ban m wè vizaj nou. Fò m ta wè vizaj nou mesye, anvan m pale nou de dil la, anvan m rakonte nou kòman dil la pral dewoule, fò m ta wè vizaj nou. Ha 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 ha! Ou pa janm tande pale de chen mechan? Ou pa janm tande istwa chen mechan? Gwadèvè moun ki wè vizaj youn nan nou, moun sa ap tou mouri wi. Oke, si w vle, m ap ba w wè vizaj mwen epi w ap tou mouri sou lechan. Èske w dakò? Monchè, ou gen de chwa, se swa w pale oubyen w mouri. Oke mesye, men poukisa m te chache wè nou. Nou gen pou misyon libere yon prizonye ki nan komisarya anba a. Nou konn ti komisarya anba a. Ebyen, misye nan prizon sa fè kèlke semèn depi polis arete misye. Twouve ke misye gon zanmi l ki rele Ricky. Ricky sezi yon machandiz pou mwen. Pandan m voye nèg mwen yo al nan dil, nèg mwen yo polis bare yo epi Ricky jwenn machandiz la. Li sezi l, li sere l. E tout sa m fè Ricky pou l ban m machandiz la, li pa vle. Li mete m an defi, li di m tout tan m pa libere Bibi ki nan prizon an ki se zanmi l, li p ap janm di m kot machandiz la ye. E l pwomèt mwen, yn fwa ke m libere Bibi ki nan prizon an ki se zanmi l, l ap fè m jwenn machandiz la. Alò, mwen twouve ke mwen enpwisan pou m fè sa, mwen lage dosye a nan men nou. Mwen lage misyon an nan men nou. Misyon nou se pou n libere Bibi nan prizon an epi Ricky li menm ap ban nou machandiz la. Epi lè machandiz la rive, lè machandiz la nan men m, m ap separe l avè nou. Kisa nou panse? Misyon an senp, se al libere Bibi nan prizon an epi machandiz Ricky ap fè m jwenn nan, n ap separe l ansanm. Kisa nou panse? Ok, si se pou ti komisarya anba a, sa s on jwèt li ye pou nou. Sa e jwèt timoun, bagay ti bebe. N ap annik parèt yon bon maten epi n kraze sa plat. Ok, lòt kesyon nou gen pou ou. Nou jwenn yon AK 47 an nò avèk yon foto. Èske se foto moun nan sa? Èske se foto moun ki nan prizon an sa? An palan de Bibi, èske se foto Bibi sa? Wi, egzakteman, se foto Bibi sa. M te tou mache avè l pou m moutre nou foto a lè n rive anndan prizon an pou n ka wè kiyès nou vin libere a. Egzakteman, se foto Bibi sa. Oke, lòt kesyon ankò. Si tout fwa moun ki pral fè w rekipere machandiz la, an palan de Ricky, si tout fwa s on manti, machandiz la pa nan men n vre, kisa w ap fè avè nou? Kòman w ap fè peye nou? Non, misye pa p ban m manti. Machandiz la nan men misye vre. Yn fwa ke nou met Bibi deyò, yn fwa ke nou kraze prizon an, nou pran Bibi, nou vin avè l, misye pral banm machandiz la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Foto Bibi nan men nou, n ap desann kounya. Nou pral anba nan komisarya a, n ap kraze tout moun nèt epi n ap pran Bibi, n ap vin avè l la. Ret tann nou la. Non mesye, nou pa ka fè l konsa. Nou pa ka ale epi pou n kite m mare. M fin fè dil la avè nou. Dil la gentan fin planifye. Nou ka libere m kounya mesye. Non monchè, ou poko ka demare papa. Sa k pwouve nou tout sa w sot di yo la se pa manti yo ye? Sa k pou di nou si se pa yon pakèt manti w sot ba nou la? W ap ret mare, nou pral kraze prizon an pou n libere Bibi epi pou n fè Ricky al ba nou machandiz la ansanm.